kraze kay li, li ka toujou voye moute, men mwen m p ap janm dakò pou misye ta al kraze popilasyon, paske popilasyon e pa nou yo ye tou. Ay bout rivyè bout pa nou ye, ay e nou menm ki santre vil la, nan komin de Ti Rivyè a, li santre vil. Pou mwen m p ap janm dakò pou nèg la, paske emosyon fè l di, emosyon ka fè l di nenpòt sa l vle, men mwen m ka tou pale avè l, m ka peye l, m ka janm chaje. Menm si l di moun Ti Rivyè pa ka pase devan, li ka toujou di l. Se nan bouch li di l, men mwen menm m pral pale avè l, m desann moral li, ay wout la se pou moun yo pa ka sikile. Donk moun yo sikile paske sa ka rive m leve m fè yon bagay yo pa t panse. Yo panse pandan lapolis yo ap vin pou se ta vin fè yon bagay serye. Yo te akonpanye lapolis yo men lè pa enjte yo fèt. Sa ka rive yo menm cho a vin met pou yo. Men pa rapò avèk sa ki fin pase yè, mwen m p ap kite nèg yo fè okenn moun mal ankò. Donk si n ap gade nan kad bilan yè lan, èske pa bò kote pa w te gen de blese oubyen te gen de mò tou, kòm nou te wè te gen yon polisye ki te blese nan bra e te genyen 2 jèn ki te mouri e 2 jèn sa yo nan kad videyo yo se ekip ou avèk Palmis ki ta va eben retire lavi 2 jèn sa yo. Èske nan kan w nan ekip ou a te genyen de mò oubyen de blese tou? Avèk mèt mwen, m son nèg mwen, m tèlman konn goumen, estrateji konn gen nan tèt mwen, m pa kwè si lapolis ta vin chaje. Si m wè nèg yo ta vin gen nan mouda l, m ta pran bal. Ou konn sa m di w lan? Si l pa vin gen nan mouda l, men si l pa fè moun yo la manyen pou l ta rive nan mouda l. Pou se ta yo ta fè andè gon bal, ta mete m avè l nan sòl la nou ta pran bal. Avèk estrateji m gen nan tèt mwen. Ou konprann? Lapolis vin chaje, lapolis vin chaje, kisa nou fè? Mwen menm sa deja mwen pa ka vini lapolis ni pèp non mwen. Sa ka vini gade m konn konsa li ka nan menm li ka chaje yon trakèt, m pa gen pwoblèm avè l. Men si nou t ap fè mal, nou t ap fè abi. Tout popilasyon, tout lè y ap desann machin, y ap fè bri, y ap fè zele, ki bò nou ye? Se pa nan dra nou kanpe? Mwen m chita devan lakay mwen, tout nèg yo nan tout sòlda nèt ale nan zòn nan kanpe nan do yo ap gade yo. Men lapolis ki desann, k ap fè grimas, kisa e pa nan do nèg yo kanpe? Tout sa pou nèg yo konn bagay mwen pou yo rele, kisa yo fè? Tiye bèl polisye? Non. Tiye pèp la? Non. Lè nou wè dife yo ap moute nan zòn nan, nou di nèg yo aji. Men m pa t ap janm chwazi pou pandan se tan popilasyon vin nan zòn nan. Pa prè, si se pa t dife yo te met nan zòn nan, ni lapolis, ni popilasyon t ap soti senchè nan zòn nan, pa gen bal k ap ka tire yon moun. Paske lè yo vin nan blende, yo p ap desann blende a. Pou lapolis vin entèvansyon nan yon zòn, pou fè yon bagay se pa son bagay blende pou rete non. Fò w desann, pou mache, pou soryante, pou fè tout sa w gen pou fè. Bon, se pa yon bagay. Nèg yo mete a ouvè mwen, m kanpe nan kafou sa byen. Lè m wè nèg yo fin mache, aprè mwen m oblije antre lakay mwen. M kite sòlda yo sou lari a. Lè yo kanpe nan yon blende, yo di yo desann, yo pa vle desann. Sèlman y ap tire bal, fè grimas, sote bal, bobobobo, yo pa vle desann. Di yo desann, yo p ap desann. Yo di yo vin fè entèvansyon. Entèvansyon kisa? Men lè popilasyon an vin mouri a, sa ki entèvansyon an? M blese ankenn mò pa bò kote ekip pa w la yè nan kad entèvansyon sa. Menm Goliath la k mouri a, se pa jwèt ke li te mouri, jwèt la mouri non men. Lè yo te pral lavil, yo pa lavil, pa tande. Mwen menm lè zòn nan pa m pa vle pale avè l. Fò mwen se fò. 105.7. Fò mwen se fò, misye se pa jwe li te jwe, se pa jwe li te jwe pou li te mouri. Misye pa fin ka mouri, tout bal. Kounye a moun ap tonbe nenpòt 3, 4 bal ap tire sou li. Tout bak l ap fè yo fè. Li Yon sèl grenn bal annik fè Sénégal mouri monchè. Se pa jwe li te jwe pou li te mouri, pa t ap janm sa. Mwen menm deja, mwen nan operasyon k mennen ya, m pa gen kèk sòlda m ki grasinye ale pa pou ta blese. Donk deklarasyon Jonas la bay anpil enkyetid pa bò kote moun k ap viv nan bouk Ti Rivyè Latibonit yo. Donk nan ka sa, èske yo kapab atann yo avèk atak la efektivman oubyen kisa moun yo dwe fè la, kouri kite zòn nan oubyen? An men m pa ka di yo pou yo kite zòn nan, zòn nan zòn pa li. Men si moun nan fèt nan komin Ti Rivyè, si mwen m ka, konbyen mwen m ka gen ap ka mete pou l fè l kite bouk lan? Se pa la pou li, se pa la manman l a papa l te fè l. Nou di sa deja, nèg la li menm pa bon sa k pase l yè, nèg yo kraze kay li. E konsa w ta toujou fè l di sa l vle. Ah nèg la gentan konnen si l ta bezwen tire revanch sou kay la, kay la konn kiyès pou l atake. Donk li konn kiyès pou l atake, li konnen e popilasyon misye te akonpanye a lapolis vrèman vre men se pa kraze kay la, se pa sou bledè a. Donk jodi a la si nou t ap fè yon evalyasyon nou te kapab di Luckson pa yon moun ki kandida, Luckson pa gen gwo biznis. Donk ki enterè Luckson jounen jodi a nan kad yon batay konsa? Oubyen pou gen kontwòl yon tèritwa pou fè kont kisa? Paske ou pap kandida e ou pa gen biznis. Èske vrèman batay sa a se batay pa w oubyen se yon batay politik oubyen se yon batay ekonomik ke w ap mennen pou yon gwoup? Mwen pa gen batay politik m ap mennen, m pa gen batay ekonomik m ap mennen non. Sèlman nou menm nou chwazi, nou menm jounalis nou chwazi ap voye moute sou mwen kòmsi pou lapolis vin kraze lakay mwen. Sa ka rive la pou vin kraze lakay mwen, mwen m pa konn kisa m fè non. Mwen m ap mennen yon batay, batay la m pa konn tit li, m pa konn pye l, m pa konn tèt li. Non men. Menm jounalis kap choke, kap di vwala kòmsi nèg yo gen bagay politik yo ap regle yo menm. Yo bezwen pou lapolis vin kraze gwoup nou an, pou yo ka plase gwoup gang pa yo nan Latibonit. Se sa ki ap choke lapolis pou lapolis ka tou vin kraze gwoup nou. Men nou ann afè a lapolis. Sa ke nou ann afè a lapolis paske nou gen zam ilegal nan men nou, si nou pa gen zam ilegal nan men nou. Jiska mentnan ki te met yon leta ki stab. 105.7. M pa t wè pou m te met ladan yo. M te met ladan yo, men jan yo te met ladan yo, m te di bon, jan bagay yo vin nan peyi a la, bon. Nèg yo vin fè yon sèl voye y ap voye moute. Poukisa, pou ki rezon m pa konnen. Se chita nan radote, pale tenten, pale tenten, pale tenten, de kisa, de sa, de sa, de sa, kisa sa li fè se nou manje manman l, nou manje papa l, nou vòlè bèf li, nou vòlè kochon l, nou ann afè avè yo. Nou kanpe nou chita sa, èske nou ann afè avè moun? Dat nou kanpe nan afè bagay, nan afè moun. Kisa nou, ki bagay moun nou vòlè? Bagay Leon Kale, ki konn bagay Leon Kale, pa gen pran kòl. Pandan tout m ap pale avè li menm sou telefòn nan, o wi fò final fèt, fò final fèt. L ap tann mwen bagay Leon. Eeh bèg ou konnen m ta banm limit nan bout sa menm. Gen moun ka banm limit nan bout sa. Pa gade menm gen bagay moun pa chwazi madanm mèt m pa fè yo paske nan la m ye, e timoun la m ye. M pa gen pou m ap fè popilasyon mal alèz paske moun latibonit e moun kote seksyon m ye. Ou konprann? Men mwen si m ta vle fè bagay nan latibonit madanm mèt jiska mentnan wè aprè bagay lapolis fin fè la bon ti bal ti bal yo fè m tire yè a wi. Non li fin veye ale pou oblije voye ban mwen ankò. Bon ki bagay m ta vle fè la pou m pa fè l. Sa vle di yè la. Jounalis, se sa byen nan tèt ou wi, madanm mèsi, tande sa map di w la byen wi. Si bal fin tire yè a la, kote polisye yo vle pou yo voye l ban mwen. Ki bagay vote m ta vle fè nan latibonit pou m pa fè l. Si m ta vle, si m ta gen dezi mwen m gen sòlda, m gen bal, m gen zam. Sa vle di non mwen m reflechi a pwòp tèt mwen. M se pitit Latibonit. Jounen jodi a la si ta gon atak ki ta fèt m wè l ta pi bon pou tout popilasyon vin lakay la. Menm moun yo, menm moun nan ba yo la gen bgy yo k ap gate. Pou gate magazen la tou. Pa gen timoun lekòl ouvè. Gen timoun ki p ap ka al lekòl. Poukisa nou pa panse pou sa antanke jounalis? Pou nou met tèt nou ansanm, pou Leta tounen pran responsabilite l pou met tèt ansanm. Pou nou fè yon lapè nan peyi a pou tout nèg nèt poze poze yo. Enben se sa n ap di. Luckson, jounen jodi a si ou rann ou kont ke sa yo pli enpòtan, jodi a pou ki rezon zam yo se popilasyon an ki oblije pè yo? Pou ki rezon se fas avèk popilasyon an yo ye? Donk jodi a nou menm poukisa kòmsi nou pa itilize zam nan kont vrè ènmi an? Non sa madam Bertide, se pa li ki fè popilasyon pè zam yo, popilasyon pa pè zam yo nou menm. Pa rapò a sa nap di nou nou oblije yo pè nou. Se nou menm jounalis kap pale dèyè yon mikwo tout jounen. Nou fè popilasyon pè zam yo, bon nan lè yo maten la ok nou pa ni popilasyon te ka tou pè zam yo pa rapò a tout sa konn ap mennen. Ane nou nan lame yo pat gen pati ki pou pyès moun, yo pat gen manman, yo pat gen papa nan lè a. Men aprè jounen jodi a la mwen mwen pa vin tonbe mwen mwen pase nan plas mwen. Mwen la map dirije sa byen, paske zam se pitit sa vye. Mwen menm se tout nèg mwen nèg se yo wi. Tout zam mwen te bèbè wi. M pase tout nèg sòlda lòd wi. Mwen wè nèg yo bon menm la chapo wi. Koupi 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 klo wi. M pase lòd biga yo rive. Pou ki rezon? Paske m pa vle popilasyon leve gen moun depi l wè yo, pandan se tan moun nan wè yo, moun nan ki ta gon enkyetid, moun nan ki ta kouri nan kouri li ka tonbe pou l te kache, m di mesye poze sann nou. Nou bezwen yon bagay pou moun achte l. Si se nan li nan ba nou bezwen. Ou wè bout tchako, li met nan ba nou pou nou rive bout zayis. Rezon. Lè sa te pou m te pè, non te fè m ba, m te fè yon limit anba. E pa ti pou m te pè, non m te fè yon limit anba. Se pou yon rezon pèsonèl. Pou nèg, pou popilasyon k ap viv pa m la k ap viv, sa bon m konnen, yo fin jwenn kiyès sa ye, kisa nèg sa ye, fè yo pase deja, m di kèt mesye, met tèt nou an plas. E pa pè m ap pè non peyi pa fè an non, fè an non, e pa nèg yo non pè non, evite, evite vin sa mwen. Pou tèt popilasyon k ap viv ladan l. Luckson. Men nèg yo fin leve yon gè plim nan latè, nèg yo di wi kanpe goumen, kanpe goumen, nèg yo p ap kanpe goumen. Vin goumen, de twa bal pete, de nèg tou depi tout nèg pete kouri. Hein? Luckson, ou pale ou di ke yè ti sak ti manje ke ou gaspiye a yo gentan voye l ba ou. Li gentan ranplase madanm, bon m gentan 10 fwa la valè sa. Delta Stereo. 10 fwa la valè sa, men ou pa sòti e ekip ou a pa sòti. Jounen jodi a la, se kiyès ki te kapab gen enterè oubyen ki te ka voye jan de manje sa yo pou ou? Ou ka Bèti, ou pa ka konn bagay konsa madam Bèti. Moun nan pral ban mwen, m pa vle ban pou m kraze Latibonit non. Ou pa vle m pwoteje tèt mwen pou m pwoteje lakay mwen. Paske li gen rezon li menm. Ou konprann? Men m pa vle m kraze Latibonit. E m pap janm konnen ka mete m devan m ap kraze Latibonit. Paske Latibonit se Latibonit pa m. Mwen m sa pa m ap di nou sa. M ap mande pou nou pran responsabilite nou. Nou menm jounalis. Aprè pou n ap sove Leta. Leta li menm leta nan peyi a la pa gen pèsonn k ap regle anyen nan peyi a pou moun. Menm mwen menm la tou mwen m gen tèt mwen, m gen tèt mwen, m gen pitit mwen, m gen madanm mwen. M gen bagay serye pou m regle. Ou konprann? Pito nou mete pou nou ka sòti jounalis nou mete yon lapè nan peyi a pou tout moun ap fonksyone menm jan tout moun ap fonksyone deja. Dakò. Mèsi Luckson. Dakò madanm.